pou fè travay la pa rapò avèk nou konnen popilasyon an, nou se zye ak zòrèy yo. E kòman fè a ke nou konnen nou te nan lari a pou nou kouvri evenman an, epi se le moman e nou te o nivo Channmas la epi nou tande yo arete yon militan. Kounya la nou kouri nou rive sou lè lye, se le moman mèt Anèl Remy ap parèt epi mèt Anèl Remy te an dirèk sou radyo a epi m santi yon moun rale m nan do. Epi lè m vire, epi se le moman e polisye a li fite gaz la nan je m nan, m tonbe m pa wè. Epi misye ban m yon kout zam dèyè tèt mwen, bon. Lè mwen gen bon konesans e nan radyo a m retwouve m pa rapò a pil dlo, lòt konfrè t ap flite sou tèt mwen, vide dlo. Men bon konesans, lè m gen bon konesans la se nan radyo a m wè m pa rapò avèk kou a nan kou m te vin bon. E tankou se yon dènye kou KO, m pa t santi m alèz. Pou jodi a, kòman w santi w lè w fin resevwa gaz sa a? Aprè plizyè jou, èske tout ale mye konparativman a jan w te ye avan? Bon, jan m te ye avan, non. Pa egzanp, tanzantan m santi se tankou yon gren ki nan zye a k ap woule m avèk kou a ki toujou, doulè yo toujou la. Men nou pral lopital e pou nou wè se kòman nou te ka aranje sa paske nou pa ka lage popilasyon an, nou konnen e seri manifestasyon yo ap pral rive sou nou la, nou menm nou se zye avèk zòrèy popilasyon. Nou oblije nan lari a pou n al fè travay nou paske nou te sèmante pou sa. Bon, entimidasyon sa nou p ap pè l paske nou konnen gon yon bakòp ki se 1-5 587 la nèg sa yo te manke e KO m tou. E sa vle di nou p ap pè epi nou gon DG tou ki yon DG ki toujou ap motive nou de travay la e nou trè pridan. Paske si anndan yon komisarya sa rive, bon ki kote e nou pa k viktim. Ou konprann sa m di w la? Oriol, kijan w kalifye?